46, lè w pale de revolisyon 46, pa t gen yon revolisyon efektivman. Paske fondamantalman, pa gen yon chanjman nan sosyete a. Sa vin mennen nou a kisa? Sa vin mennen nou a yon diktati fewòs, diktati Duvalier a, ki pratikman jwe sou emosyon popilasyon an, li jwe sou mizè mas popilè yo, li jwe sou yon kilti e mas popilè yo tou pou kenbe pouvwa a. Kenbe pouvwa de 1957 rive 1986, ki amelyorasyon nou te wè nan kondisyon materyèl egzistans mas popilè yo? Nou pa t wè sa. Se de bagay ki pli totalman sipèfisyèl. E menm sou gouvènman sa a, jan m sot ap di yon zanmi toutalè la, menm sou gouvènman François Duvalier, Jean Claude Duvalier, emigrasyon masiv lan, sètadi ke anpil Ayisyen k ap kite peyi an pou ale lòt kote, li pa t janm diminye. Sa k fè sa, se paske jisteman, pa te gen okenn transfòmasyon, okenn transfòmasyon reyèl de kondisyon materyèl egzistans mas popilè yo. Sa vin mennen nou a 1986, e de 1986 a nou jodi a, si n ap fè yon bilan reyèlman, nou pa avanse. Bilan, sètadi ke De fraksyon klas dominant yo nan peyi a, sètadi lame an ki sanse pa la ankò, avèk boujwazi konpradò la, sa yo rele boujwazi konpradò, sètadi boujwazi k ap achte aletranje pou revann nan peyi a, yo fè bak. Yo pa jwe wòl politik yo te konn jwe ouvètman nan diznevyèm syèk lan, anvan okipasyon amerikèn nan, oubyen avan peryòd François Duvalier a. Nan peryòd sa, sa k pase, François Duvalier, li pote yon bagay kanmenm nan sosyete an. Sa l fè? Li fè mesye sa yo al fè politik anba tab. Yo pa parèt vrèman, vrè vizaj yo. Sa ki vin rive, yo kite klas entèmedyè yo. Sa yo rele klas mwayèn nan, se li ki pral fè politik nan peyi an. De 1986 a jounen jodi a, tout batay k ap fèt mete fas a fas yon sektè nan ti boujwazi ayisyèn nan ki soti lavil e yon lòt sektè nan ti boujwazi ayisyèn nan, klas entèmedyè ki soti nan milye peyizan. Batay lan rete nan nivo sa. Boujwazi konpradò la, boujwazi komèsant la, paske nou pa ka pale de boujwazi endistriyèl nan peyi an, yo menm yo rete fè bak, yo kontinye sistèm eksplwatasyon a outrans lan e y ap itilize eleman nan klas sa, nan klas entèmedyè yo kòm dè maryonèt. Y ap fè yonn goumen avèk lòt, epi lè w gade vrèman, nou ka bay dè egzanp, ou konprann, pa gen diferans nan, w ap wè yon miltiplikasyon alenfini de pati politik, pou soti nan PUCH, pase nan IFOPADA, pran PAMPRA, pran Fanmi Lavalas, tout òganizasyon politik sa yo te ka gen menm objektif. Sepandan, boujwazi ayisyèn nan ki alye l avèk enperyalis, avèk plizyè enperyalis, pa sèlman ameriken, y ap tire fisèl moun sa yo. Chak moun sa yo gen zanno lakay òfèv, sètadi ke yo menm, yo gen yon anbasadè k ap sipòte yo, oubyen yon anbasad k ap sipòte yo, y ap goumen antre yo. An nou di onètman, ki diferans ki ta sipoze gen antre Aristide avèk Moïse Jean Charles? Se yon diferans pwobableman jewografik, yonn soti nan sid peyi a, yonn soti nan nò. Sepandan, mesye yo, yo jwe sou emosyon pou fè ke moun sa yo ap goumen antre yo, patizan ap goumen antre yo, etsetera. Epi sa ki vini fondamantalman, sa k ap batay la, se yon batay ki dwe kontinye. Batay pou nou transfòme sosyete a, pou nou soti nan feyodalite a, pou nou konstwi yon lòt peyi. Yon peyi ki rele nou vrèman chè mèt, chè mètrès. pou nou konstwi yon lòt ekonomi ki pa baze sur la rente, pou nou konstwi yon ekonomi reyèlman kote peyi an ka angaje l nan vwa endistriyalizasyon, ki pa nesesèman yon endistriyalizasyon, e pa nesesèman yon vwa endistriyalizasyon tankou l fèt pa bò isit, kòmsi m ta di w izin, etsetera. Men nou genyen dè eleman nan peyi a. Nou gen resous nan peyi a. Nou pa bezwen ale nan resous ki anba tè, lòt tip de resous ke moun ap pale, nan sousòl peyi a, resous minyè. Resous nou ki ka pèmèt nou endistriyalize peyi a, i rete nan jeyografi peyi a. I rete nan kilti peyi a. I rete nan mizik peyi a. I rete nan pèp ayisyen. Lè n ap pale de endistriyalizasyon, nou wè pa egzanp sa zansèt yo kite pou nou kòm valè. Tankou pa egzanp, nou vin twouve Votamengèt nan Nò ki kapab itilize pou atire dè touris. Nou genyen tout moniman istorik yo. Pa egzanp, nan Nò a, depi w sòti nan Mòl Sen Nikola, rive jouk Bè de Maseni, ou tout Nò a, tout Sid lan, se, si w ap fouye vrèman, nou tèlman genyen resous ke nou kab eksplwate pou fè lajan rantre nan peyi an. Donk, men, Pa bliye ke enperyalis yo, yo enperyalis ameriken, enperyalis fransè, enperyalis kanadyen, yo vle kenbe peyi a nan eta sa ke li ye a. Plis nou gon boujwazi, se sèl sa l fè, se achte e revann. Li pa fè akimilasyon kapital reyèlman pou devlope peyi an. E nou gon klas mwayèn tou ki kite boujwazi avèk enperyalis yo manipile yo. Apati de se moman la, gen yon vid. Donk, e kòm gen yon regen o nivo jenès lan, e m pa ka di apati de sa Trump te di an, shithole country, men genyen yon volonte. Yon volonte ki k ap manifeste l, yon sèten antouzyas bò kote Ayisyen pou nou rive vrèman ale nan transfòme sosyete a. Jan Abel sot di l lan, anpil nan nou k ap viv pa bò isit gen yon konpreyansyon diferan de moun k ap viv, de k ap konpatriyòt ayisyen yo. Tèt ansanm lan li nesesè, kèlkeswa tandans politik ou genyen, kèlkeswa afilyasyon politik lan, nou bezwen konstwi yon lòt peyi, yon lòt sosyete, yon lòt peyi kote ki rele ki rele nou Ayisyen, chè mèt, chè mètrès. Mèsi, li trè konsi, li trè brèf sa m di an. Mèsi anpil ke n te ban m chans pou m kominike avèk nou. Mèsi anpil. N ap salye, n ap di Mèt Wilfrid Suprénat mèsi bokou pou entèvansyon an. N ap avanse avèk yon ti pwogramasyon. Non. N ap avanse avèk yon ti pwogramasyon tou kout, yon ti animasyon kiltirèl, paske nou menm lan kad vizyon pwogresis, nou marye aspè kiltirèl la, li menm li trè enpòtan pou nou. N ap fè yon ti parantèz anvan nou antre, n ap fè yon ti animasyon kiltirèl anvan nou antre lan entèvansyon John Moïse sou kesyon konjonkti an. E n ap di John Moïse, kòd nan pou ou avèk yon ti pati animasyon kiltirèl. Yon zile tout chovri ak bòl ble ap tann yon lamal ki p ap janm rive. Yon lakou k anba madichon, ilizyon, desepsyon, larilizyon. Yon mache moun ap vann kò, vann lespri, vann tèt pou sèlman yon ti won. Yon bitasyon mo. Yon batji kote pè, pastè, malfektè, lidè makònen pou fè pòs do koletè. Yon bank jwèt kote azarye etranje kou jwè lokal.